corrupción. Ustedes solamente provocan más mierda, más represalia. La situación se le va a poner a ustedes ahora más drástica. Un lote de haitianos, Luis Abinader, Luis Abinader, Luis Abinader, coñazo, Luis Abinader no es presidente de ustedes. Cállese la boca, sucia, ratrera vieja, maldito cuero, y váyase pa un carajo. No vuelva a mencionar el nombre haitiano en tu boca sucia, oíste, maldito cuero, singa con tu padre, kolangyèt manman w. Ou fout sot Ayiti w al konyen Sendomeng, anba kann, anba raje, w ap vin di nou, ou pa, Abinader vire tounen Ayiti, ap rele Abinader, ou pou nou rele prezidan nou. Kolangyèt manman w, sa k te bezwen rele Abinader ou a? Abinader ou a e prezidan nou li ye, nou te bezwen rele l la. Gyèt manman w, Abinader la tou e dominiken li ye li menm, kote l soti kaka? E dominiken li ye? W ap vin di nou pa rele Abinader pou nou rele prezidan nou. Sa w ye ou menm? E pa fout ayisyèn ou ye la? Gyèt manman w! Sa w pa fout retire kaka sa k nan tèt ou a pou tout moun ka idantifye kiyès ou ye tout bon vre. Retire malpwòpte sa k santi nan tèt ou a pou nou ka wè kiyès ou ye chawony. E pa ayisyèn ou ye? W ap vin defann dominiken, w ap vin defann dominiken, w ap vin. Nan gyèt manman w, bouzen santi chawony. M konn se yon grangou w ye, tande kaka santi, se pou sèlvès sa w ap konyen lòt bò a. M ap espedye yon dyaspora pou l al konyen w lòt bò a apre sa pou l foure yon boutèy sèlvès nan mouda w. Kolangyèt manman w bouzen santi. Jan w wè m di w la pa janm lonmen non ayisyen ankò nan dyòl santi w la. Kolangyèt manman w chawony. Y váyase pa un carajo si quiere, singa con tu padre, la gran puta, maldito cuero, sucia, ratrera. Gyèt manman w.